Coucou mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia Fame. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Nou kapab wè se koud mwen ap koud. Se menm videyo yo mwen gen pou m pote pou nou nan moman sa. Se yo menm mwen ap travay pou m pote pou nou la mes amours. N ap jwenn plizyè pati. Kounye a la mwen sou twazyèm pati nan videyo sa. Ok mes amours, mwen remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. E mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. Envite yon zanmi nou, yon fanmi nou silvouplè pou nou kapab kontinye abòne avèk chanèl lan e pou mwen kapab rive pi lwen. Ok mes amours, nou kapab wè mwen ap kontinye koud. E nan videyo pase a, mwen te ap koud yon rido ki koulè krèm, an pòtigè li se marfim. Ebyen jodi a mwen ap koud yon chokola, nou rele li mawon an kreyòl. Ok mes amours, e nou kapab swiv videyo ansanm avèk mwen. Mwen fè anpil emèjennsi pou m kapab pote ti videyo pou nou mes amours. Ok, nou kapab swiv. E nan videyo oparavan, mwen pa t gen chans pou m te pote kote mwen ap pedale. Ebyen nan videyo sa nou pral wè kote mwen ap pedale pou nou kapab wè kòman m ap koud. Ok, nou kapab wè pye mwen ki anba machin nan mes amours, e mwen ap koud la. Ok mes amours, nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Wetia Fans renmen nou anpil. Pa bliye nou kapab swiv mwen sou Instagram, Wetia Fans 97. Ok mes amours, e mwen te pwomèt nou m ap pote pratik pou nou. Mwen fè anpil tan ap fè teyori ansanm avèk nou, pale ansanm avèk nou, men nou pa t ko wè pratik la. Ebyen nan moman sa a, nou kapab swiv pratik la ansanm avèk mwen. M ap montre nou. Ok, nou sou twazyèm pati nan videyo a e mwen espere n ap jwenn plizyè lòt pati ankò mes amours. Ok guys, nou kapab swiv ansanm avèk mwen. Kounye a nou kapab wè m ap kontinye koud menm rido mwen t ap koud avan yo. Avan mwen t ap koud yon lòt pati e kounye a m ap koud yon lòt pati mes amours. Ok, nan travay sa yo koud anpil bagay, lè nou rido, e nou kapab wè yo koud capa para cadeira, sa vle di se pou chèz, mwen bay li konsa nou kapab konprann. E nou koud fouwo tou, e nou kapab swiv ansanm avèk mwen. E tout videyo sa kapab vini dèyè, nou kapab wè kòman yo ye. E gen yo koud fonha tou an lang pòtigè, nou kapab konnen kisa l ye, e li mache ansanm avèk fouwo yo. Mwen fè anpil emèjennsi mes amours pou m kapab pote videyo sa pou nou, paske mwen te pwomèt nou m ap vini avèk pratik la pou nou. E nou kapab swiv ansanm avèk mwen paske gen plizyè tip diferan de machin a koud mwen gen pou m pote yo pou nou e kòman yo fonksyone, ki travay yo fè. E machin sa m ap koud la, li se yon Reta e mak li se Siuba. Li vrèman fasil e li difisil tou. Li fasil si w konnen, men si w fèk ap aprann koud ladan, li vrèman difisil. Ok mes amours, epi nan mak yo, gen plizyè mak, sitou Jaques, Siuba, gen anpil lòt toujou ki se Soumer, elatriye mes amours. Mwen gen pou m pote videyo sa pou nou aprè mwen fin ba nou tout pratik, esperyans sa yo nan travay mwen. E sa fè mwen toujou enterese nou pou nou kapab aprann koud depi w gen lide vin Brezil, paske depi w konn koud Brezil, ou fasil pou w travay. Mwen di felisitasyon ak tout moun ki vin Brezil k ap travay nan kouti e ki te aprann kouti an e ki gade videyo m yo tou ki al aprann kouti. Wetia Fans renmen nou anpil mes amours. Nou kapab swiv videyo mwen yo. Avèk videyo mwen yo, nou kapab konnen anpil bagay. Nou kapab poze m kesyon nou vle e mwen menm m kapab tounen avèk yon lòt videyo pou m kapab reponn nou tout. Ok mes amours, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Nou kapab rete branche sou kanal lan. M ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Wetia Fans renmen nou anpil mes amours. Ciao, à la prochaine.